Men ki erè l ye la papa? Gason m, ban m di w, mistik la gen yon seri de prensip, e gen yon seri de prensip ladan l fò w toujou aplike yo. Imajine w gason, m gentan di w tout sa pou w fè gason. Ou pa ka parèt devan bawon tou teni gason. Men kòman sa? Gason, se pa t mwen menm ki te kanpe la gason, e mouri w t ap mouri wi gason. Mouri m t ap mouri, kòman m t ap mouri a? Gason, ou vyole lwa ou pa ta dwe vyole gason. Ah non se pa konsa, bon w fin di m fè tout bagay, mwen menm m fè tout sa m gen pou m fè kounya lè m ay pike pitit la nan vant a dam nan, m wè se mwen k pike, i pa ta sipoze konsa, i pa ta sipoze konsa paske se ou k te voye m, si w konnen yon kote danje ou pa ka voye m ankò. E se si gason, m pa ka tann ankò non gason, m bliye depi kilè w ban m on moun gason. Se sa k fè m te di papa w, menm si dwèt li santi se avè l l ap oblije manje. Yo pa ka lage w konsa. Bon, nòmalman, e a paske m pa ba paran m yo rezon, paske yo te konn pale m, men sa deja fèt, sa fèt, m pa ka defèt li, m gentan marye a Don Saj, men nou pral gen timoun. La kounye a la, si yo pa vle, yo oblije asèpte l ansanm avè m. M pa wè pou ki rezon, paske m gentan pase nan sa. M pa ka fè bak dèyè ankò. Nòmalman, yo pa janm pase wè m, yo pa mande kisa m pote pou vann. Se lavi. Avanyè, e m ap dòmi a Nwèl nan menm kabann, Nwèl ap fè yon seri de reyaksyon, franchman, m pa konprann Nwèl. Sa k pase? Nwèl malad? Nwèl ap plede rele Santana, Nwèl ap gouye, lè m resi souke Nwèl, m di Nwèl, sa k pase Nwèl? Se lè sa Nwèl ap eksplike, e w ap fè l pase mizè, ou pa vle bay bò pou li pale ansanm avè w, so Santana m vrèman santi m nan yon dilèm, m pèdi tout somèy ke m te genyen. Ay. Sa k pase bebe? M wè depi talè a w ap manyen bòkòt ou. Gon pwoblèm? Ou konnen, m pa t vle rele w di w sa. Paske m konnen w se yon moun ki gen kè nan men anpil. Ou se yon moun ki sansib pou mwen. Si w ap gade, ay. Si w ap gade, wè. Oh oh! Wè, wè. Wè, se sa k fè m pa t vle montre w li. Sa w genyen? Sa k pase? Ban m eksplike w non. Ou mèt kalme. Se pandan m lòt bò pon, m te frete yon chofè pou mwen menm ansanm avè l ale nan riyèl aviyasyon. Men se te nan sizè nan maten. Apèn nou fin moute yon ti polis kouche, se menm moman. Woy, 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 talè, talè, talè. Ay, konnen bò a redi, bò a redi m anpil. Pandan l ap kouri a grand vitès, li jwenn yon polis kouche ki sou wout la. Epi li ralanti, se menm moman e chofè a ralanti, epi nou wè yon lòt moto kwaze nou. E men se te yon lajan m te gen pou m t ay voye Naso. Kounye a la, e pandan y ap lite pou rale kle moto a nan men chofè, paske kle moto a te nan bagay la, chofè a gentan rale kle moto a, epi tèt la vin sanse lòk. Kounye a y ap rale kle moto a, chofè a pa vle bay li. Nan lite ak chofè a, lite ansanm avèk chofè a, m rantre nan mitan yo. Kounye a, lòt vòlè a, ki te gen yon pwanya, kounye a, li rale pwanya la, li voye dèyè, la, li voye dèyè lòt moun nan ki se chofè a. Epi, se mwen menm, se mwen menm k ay pase nan mitan yo, epi pwanya a tonbe nan bò goch mwen. Ay.